Salut et bienvenue sou chanèl Infostar. De jou an jou, anpil nasyon pa sispann envante anpil bagay k ap enpresyone mond lan, pa vre? Ebyen, jodi a mwen vin prezante w 10 envansyon ki chanje mond lan. Akwoche w byen pou w ka dekouvri 10 envansyon sa yo avè m. Vaksen, malgre se yon bagay anpil moun pa renmen, vaksen se yon bagay ki vrèman bon, li ede anpil moun goumen avèk anpil maladi, se gras avèk Louis Pasteur ki te arive dekouvri vaksen nan mond lan. Papye, prèske chak jou, yon moun itilize papye swa pou yo ekri yon lèt, pa egzanp. Daprè anpil moun, se gras avèk papye yon moun arive devlope konesans yo, sitou elèv lekòl yo. Se te ide, teyori yo pou yo te ka transmèt yon bagay nan mond lan k ap itil jenerasyon k ap vini yo. Mond lan konsome anpil papye, prèske 339 milyon de tòn de papye chak ane. Douch, se yon envansyon ki te arive fèt an 1872 pa François Merry de la Brosse. Se yon ide li te genyen pou prizonye yo. Li te remake anpil prizonye pa t gen tan benyen nan tan poz yo. Se pou sa li te kreye l pou chak prizonye te genyen dlo pèsonèl yo. Avyon, an 1890, Clément Ader se te premye moun ki te anonse li te vole sou yon avyon. Depi lè sa, avyon te vin yon mwayen de transpò. Anpil lòt peyi t ap envante avyon pou yo te ka transpòte machandiz e lame. Telefòn, se vre jenerasyon lontan yo pa t benefisye de telefòn, men pou jenerasyon mwen an se diferan. Avan, moun yo te konn itilize lèt, akoz de tan moun yo te konn pran pou yo livre lèt la, vin gen yon revolisyon ki fèt nan mond lan sou plan kominikasyon. Depi lè sa, yo te envante telefòn, yon moun kapab pale 2 kilomèt avèk yon moun. Refrijeratè, anpil moun konnen l sou non frijidè, se yon bagay yo te envante plis pou yo te konsève manje, konsa gen anpil peyi ki itilize l pou bwason, sitou nan dat chalè. Konsèv, se prèske tankou yon frijidè, se yon bagay selibatè yo apresye anpil pou yo te ka konsève fwi, legim, vyann oubyen pwason. Anpoul elektrik, daprè moun ki te envante l la, li te di li te jis pran ide nan Bib la ki di que la lumière soit, li te pran ide a pou li transfòme l an enèji elektrik. Li te vrèman yon bon ide paske lòt sous limyè yo pa t vrèman an sekirite. Sinema, se yon envansyon ki fèt aprè anpoul, se yon ide yon gwoup moun te pran pou yo kreye sinema, jodi a li se youn nan distraksyon anpil moun pi renmen nan mond lan. Prezèvatif, malgre nan peyi Kore di Nò yo entèdi moun itilize prezèvatif, se youn nan envansyon ki itil anpil moun nan mond lan pou yo pa atrape anpil maladi nan fè sèks. Mwen rete kwè ou te aprann anpil bagay nan videyo jodi a, rete sèlman pou bay avi pa w nan espas kòmantè a pou di ki envansyon ou pi renmen. Yon gran mèsi ak ou menm ki te rive nan fen videyo a pou te konnen 10 envansyon ki chanje mond lan. Abòne ak chanèl la si w potko fè sa, pataje videyo ak fanmi w zanmi w pou l ka dekouvri anpil bagay sou chanèl la. W ap tande m nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki se Infostar.